men nan lajan karòt pou vann. Koze k gen isi? Li bon pou enfeksyon, tiye bakteri, tiye movèz sant. Machann! Kote moun lan? Men mwen, ou pa wè, wè se sèl mwen k kanpe la. Ou menm ki gen enfeksyon an? Jèn timoun tankou w gentan gen enfeksyon. Sa mwen se kesyon sa, se rele m rele w wi. Wi, wi, kisa w bezwen? On dlo twalèt. Sa fè wont. Ah ah, gentan gen enfeksyon, ki lajan w? Pwoblèm yo milti. Ou pa bezwen konn tout bagay sa yo, bon talè m pa achte ankò, e pa vann wap vann wap sa ka konta moun konsa. Sa bay move odè, sa bay ti move odè, sa bay bon odè. Ti Joe mèt sou koupe wi. M ap ba l yon ti kal monnen. Atchè! Ah! Pito, pito bouyi fò e pa kongo frize pou. Men m pa achte ankò, m pa achte ankò. M pa achte ankò, pote yo ba manman w, pote yo ba manman w. Ou mèt achte. Men sa fè wont vre. Mezanmi, timoun, jèn timoun tankou w gentan gen enfeksyon.